Fanatik Bob Promo Haiti, e jodi a nou ansanm avèk yon jeyan gason e nan domèn nan. Anfèt, nou pa pral twò long, e n ap jis bay letan pou mesye an kapab prezante tèt li bay gran piblik lan e ki pral gade entèvyou sa e pa lontan. Deja bonjou, bonswa, non pa m se Ilus Richardson, mwen se yon reyalizatè ki se PDG Standard Entertainment. Lè m di PDG a, se paske mwen menm se pwopriyetè paj lan, pwopriyetè pwodiksyon an. Deja, m ap di nou ke mwen menm, mwen fè videyo Fantom lè mwen wè w, mwen fè videyo Boukman, Pèpèyè, Retire-toi de là que je m'y mette, ok. Deja, mwen di nou byenvni sou platfòm pa m nan. Ilus Richardson, mwen gen yon surnom ki se Vincent. M ap travay nan domèn nan lontan, mwen gen 20 an nan domèn nan. Alò mwen twouve m nan Karis la, mwen wè se yon bèl vil pwòp, kalifye e pwòp nòmalman. Deja m ap di nou ke mwen menm se yon reyalizatè tou ki travay pou Radyo Televizyon Karayib, nòmalman, chèn 22, avèk PDG Patrick Moussignac, ki ban nou yon pakèt opòtinite deja pou nou kapab evre nòmalman. Men mwen menm, mwen gen pwòp pwodiksyon pa m, nòmalman, ki rele Standard Entertainment, mwen gen Jela Production, mwen gen Preview École Audiovisuelle ki twouve l nòmalman pa rapò avèk sitiyasyon peyi a, nou deja konnen ki kòmanse kalm, e menm si gen van e mare, nou konnen ke bagay yo ap gen yon lòt dimansyon. Karis se yon bèl vil ki sitiye kò l nan zòn Wanament, nan zòn Nòdès nòmalman. Li deja gen yon fwontyè avèk Repiblik Dominikèn ki pa lwen la a, nòmalman, kote ke ou menm ou kapab achte de bagay an tranzit de Repiblik Dominikèn, padon, avèk Karis nòmalman. Lè sa a ke, e n ap pwofite di w konsa ke Karis la se yon vil ki sekiritè, se pa yon vil, padon, ou kapab vin fè dezòd ladan l, se yon vil ki pwòp, nou gen yon bèl komisarya nan vil lan, e m felisite moun yo. E deja n ap di nou, nou gen Sirima Production ki se sponsò ofisyèl nou. Bienvenue à Karis, une ville, un nom, une ville, yon bèl istwa, nòmalman, epi sa kontinye. Ok, ok Tripotay, e nou t ap renmen w di nou kisa k mennen w Karis jodi a, paske w pa nèg Karis, e jis di nou kisa ki mennen w nan vil Karis. Ok, sa ki mennen m nan vil Karis, se paske mwen vin nan yon fineray, yon direktè lekòl ki mouri, nòmalman, e m ap pwofite salye Yodje, Tripotay Live TV Show. Tripotay Live TV Show, se mwen menm ki òganize tout bagay pou li nan moman kounye a la. Sa vle di si yon moun ou ki dwa ekri m sou Standard Entertainment 20@gmail.com, ou kapab voye nenpòt ki bagay ban mwen pou m kapab poste pou ou nòmalman. Deja, nou salye Yodje sou track sa, epi nou gen chanèl YouTube pou vann, si yon moun ou ta renmen, ou ta enterese nòmalman. Deja, Bob Promo, se yon bèl plezi pou mete m devan kamera w, monchè, se Sirima Production ki vini avè m nan vil lan la. Deja, mwen pa kite Pòtoprens. Pòtoprens se baz lan, se santral mwen, men aktyèlman la, mwen ap pase yon bon tan o Kap Ayisyen. Deja, m ap di moun yo, byenvni o Kap Ayisyen nan Standard Entertainment pour une nouvelle aventure qui a été déjà commencée et au centre-ville et du Cap Haïtien. Ok, e Tripotay, nou p ap twò dire. E Bob Promo Haiti kontan resevwa w lakay li. E deja nou di w bienvenue à Karis. Monchè, m ap di w sensèman, se mwen pou remèsye w. Ou se yon nèg ki genyen yon bèl karis e ki konn resevwa moun. E se sa k fè m di w, tout moun Karis gen yon bèl karis, yo gen yon bèl souri o lèv. Deja, bienvenue à Karis, yon vil touristik, yon vil ekstraòdinè. Mèsi, babay, a la pwochèn. Mèsi, mèsi bokou. E tout moun al sipòte e Tripotay e sou tout platfòm yo. E Tripotay Live TV Show. E Tripotay e Live e TV Show sou tout platfòm yo. E mèsi, mèsi bokou. E se te avèk Bob Promo Haiti, Tripotay Live TV Show.